Wi, madmwazèl. Donk, ou sèvant, non pa ou? Wi, non pa m se Berma Sterline, e m salye pastè nou ki avèk nou, m salye tout moun ki avèk mwen la. E mwen te soti an misyon, mwen te an misyon e Jeremi, e akonpanye pastè Bonè avèk anpil e zanmi mwen, fanmi mwen, atravè ministè an. E Bondye te itilize nou pandan yon mwa, Pestel, Okay, e Bondye t ap fè anpil travay avèk nou. E nan retou nou jodi an, pandan ke nou t ap retounen jodi an e soti Pestel pou nou vin lakay manmi nou Mibalè, m te jwenn yon enfòmasyon nan wout lan, moun nan, yon moun te ban m yon valiz, yo di m ke y ap pot pou m ale kay pastè Ti Choubrin. Yon matant ou? Yon pastè Ti Choubrin. Men lè ke m rive soti lòt bò a, moto a vin depoze m kay moun nan, epi lè m rive, mwen wè se pastè, mwen wè se moun nan, epi lè m antre nan lakou a, m pa t konprann, m pa t twouve se nan yon lakou kretyèn, men se kay yon bòkò mwen te antre, e moun nan se pa yon bòkò li ye, se yon gwo, e kòmsi se nan bout dyab la Bondye, mwen te ale e Bondye ap mete m deyò. Sa vle di sa fè m santi se yon temwanyaj nou tout ki nan Bondye, pou nou kapab toujou ankouraje sèvi Bondye, paske nan Bondye gen pwisans, gen lavi, e tout moun ki wè glwa Bondye, lavi yo pa ka pase mal. E pandan m rive m di bonswa, mesye a di m konsa ke mwen fin ba l bagay yo, epi l di m bò isi an, moun pa di bonswa mesye se papa. Epi sa k te nan bouch mwen, yo di se sèl Bondye kreyatè. M di se sèl Bondye kreyatè mwen konnen ki papa, men m pa gen yon lòt papa. Pandan m chita anndan, epi mwen t ap li kèk bagay ki ekri de sakrifis, kòman n make bagay yo, ki kantite lajan pou genyen, epi pandan m ap li yo, m febli, m vin gon perèz, epi wòch ap tire sou do tòl kote m chita, epi m te gen Sòm 91 ki di, celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut, e Sòm 46, Dieu est pour nous refuge et appui, epi m ap chante l kòm yon adorasyon nan kè m. Epi apre yon kantite tan, epi Ti Choubrin di l ap kite m avèk madanm ni. Lè yo rele madanm nan, yo fin rele madanm nan, madanm nan di kon, pitit fi m pa bezwen pè non, paske w ap dòmi nan do m aswè a. Sèlman m te rete, epi m te fè yon apèl telefòn pou m te pale, epi se konsa ke mwen soti nan lakou an, epi Bondye mete m deyò, e kote m antre a avèk fòs mwen, m pa t ap ka antre, se gras Bondye, se grandè Bondye, e atravè lèzong t ap tande m, pastè evanjelis, e depi sou mwen menm, si ke, depi sou mwen menm, si ke nou ap sèvi Bondye ki pa fè Bondye plezi, ki pa dwat, yon pye anndan, yon pye ouvè k ap mete Bib nan men nou, nou bezwen fè plis efò, paske Jezi pa lwen pou l retounen. Paske gen yon kote Bondye sot avè w, ou santi se Bondye. E mwen menm, tout moun vwazinay ki wè mwen, ki akeyi m, e Bondye fè m antre nan yon fanmi kretyèn kèk vwazinay, e kòmsi se nan bouch tou a. E sa k pi di nan istwa, pitit bòkò avèk de adenikon yo, yo swiv mwen, moto m ta pral, m ta prale an, yo ta pral pran m nan wout. E malgre m pè, gen moun ki nan mache an, kote mwen kote mwen antre a, e nan Fèwobyen an, m pa t vle pale. Men grandè Bondye, pwisans Bondye, fòk mwen te pale. E kote m soti kay bòkò an, mwen te kouri anpil anpil e pa t gen kay. E lè m rive kot moun yo, moto yo vin parèt. Sa vle di moun yo si yo te jwenn mwen nan wout la, yo t ap pran m. E pa sèlman sa tou, Bondye mete m deyò, si te e pa t grandè Bondye, yo t ap tou pran m, yo mete m anndan kay la, yo t ap tou fin avèk mwen. Men kòman yo di w pastè sa a rele? Moun ki yo te di w la, èske w wè se yon pastè lè w te rive kote w te dwe rive a? Èske w wè se te kay yon pastè w te santi w te antre vrèman? Non, e pa yon pastè non, se yon. M kapab di se yon malfektè paske moun sa se pa bòkò se pa dyab paske se yon moun k ap fè sakrifis e m antre anndan m wè kòman bagay yo ye e mwen li l sa vle di sa se anndan bouch dyab lisifè. Men daprè ou menm, daprè ou menm, kiyès ki retire w kote k al pran w nan kay sa a? Bondye ki retire m la paske m pa t ap ka met tèt mwen la pastè. M pa t ap ka met tèt mwen, se Bondye ki retire m la. Men sa yo te ba w pou te bay pastè yo di ki rele pastè Ti Choubrin nan? Kisa w te wè ki te ladan yo? Mwen jwenn wonm ladan li, mwen jwenn e chanpay, e li te genyen balèn, e bouji ladan li, e li te gen yon Florida, yon ti bagay ki nan bagay paske manman m te konn sèvi, men gras avèk Bondye, manman m avèk granmè m yo se sèvant afè Bondye. Amen. E Florida, e sa te nan boutèy la se yon sanbèf paske lè m bagay m santi se yon santi di sa vle di genlè l te achte yon sanbèf tou. E sa vle di li te vann mwen swa genlè l vann mwen epi l tou voye m sa vle di mwen menm m pot tèt mwen ale. Men le lion de la tribu de Juda, le racheté di David. Men èske ou te gentan ouvri tèmòs la anvan ou te ale kay bòkò a? Non, m pa t antre, li tèlman te ban m valiz lan, mwen mete yo nan do m. Se lè m rive kay bòkò a, l ap mete l deyò devan mwen, epi li, Se lè a ou wè se ki sa k nan valiz la. Ladan li. E pa sèlman sa yo voye m di l lan, moun nan di m ke pou m di l konsa, èske l wè tout bagay yo kont, ki ga negosyasyon mal pase. E bòkò a pa t ban m tan pou m te pale. Èske n ap tande, byeneme? Li pa t ban m tan Piga negosyasyon an mal pase. Li pa t ban m tan. Sètadi vant la fèt deja. Sa vle di, moun sa k voye w la, se yon moun ki trè pwòch ou. Wi, se yon moun ki trè pwòch mwen e. Pou dè rezon ou poko vle site non l. Se yon moun ki trè pwòch mwen e m rekonèt e m pa t janm konnen mesye a tou se yon bòkò si l te konn manje moun, m pa t janm konnen paske. Daprè sa moun enfòme w, e mwen menm daprè sa m enfòme etanke pastè, donk kote w ale a, se yon kay, se yon kay divinò, y ap, se aswè a menm yo t ap fè sakrifis ou. Aswè a menm ou t ap krisifye. M pran vwa m pou m di sa, aswè a menm yo t ap krisifye w, yo t ap lage w nan tou. Se la yo t ap pral lage w. Èske w kwè, èske w pa kwè se Letènèl ki Bondye? Wi, mwen kwè sa paske bòkò a, kwen ke l pran kay dyab lan, fò e chak ane fò l jwenn yon moun. E aktyèlman la, E yon moun ke m te rankontre nan kou nan pakou kouri m t ap kouri, gen yon dam ki te di m, ki te pale avèk mwen, yo anpil moun fè m konnen ke e fò l bay moun paske si l pa jwenn moun kantite moun li dwe bay lan, l ap pase. Wi, fòk li bay moun. E yo di m li gon pitit fi l ap fèt pase, li bay manman l, papa l, sa vle di yon pakèt afè. Sa vle di mwen menm se Bondye k mete m deyò, se grandè Bondye. E ki konsèy ou ta bay ou ta bay mond sektè evanjelik la aswè a menm? Bon, si m gen yon konsèy m te kapab di yon moun aswè a, e mwen te kapab di l ke pou l rete lakay Bondye, pou nou pa dekouraje, paske nan Bondye gen lavi. Bondye, lè ou rete lakay Bondye, vi w pa ka gaspiye, malfektè pa ka manje w. E menm si yo ta rele nan bann sanpwèl, Bondye ap pase avè w pi wo pase tout, paske nan Bondye gen lavi. Sa vle di, yon moun ki vle sèvi Bondye, paske yon dlo pa janm bay sous de dlo alafwa. Depi sou tèt mwen, mwen k ap pale lan, kèlkeswa erè t te nan mwen, m te santi feblès, m dwe aranje paske se yon temwanyaj pou tout kote m pase, e se yon dimansyon Bondye, e Bondye gen plan sou lavi m. Sa vle di Bondye pa gade sou tout sa m fè l ki mal yo, se paske l renmen m, konpasyon Bondye gran, e manda levanjil mwen an fòk m preche. E ki mesaj ou ta bay moun ki poko aksepte Jezi Kri yo? Bon, mesaj m ta bay moun atravè lèzong, moun k ap tande mwen, aswè a, moun ki poko aksepte Jezi yo, m ta di ke si gen yon gran Dye, si gen yon wa dè wa, si se yon chèf dè chèf, se Bondye ke l rele paske pa gen yon chèf pase Bondye. Paske si se pa t Bondye, te Bondye, apre Bondye se Bondye, e apre Bondye p ap janm gen yon lòt Bondye. Sa vle di konsèy m te ka ba yon moun aswè a ki poko vin jwenn Jezi atravè levanjil, atravè temwanyaj sa, ou ta vle vin jwenn Jezi paske Seyè a pa lwen pou l retounen. Ou te rekonèt mesye ki rele Ti Choubrin nan deja? Non, m pa t rekonèt li. Okontrè m panse se te yon granmoun, bon. M wè se yon jèn gason li ye, m pa t panse. Ou te panse se yon bòkò oubyen se yon pastè? Bon, m konnen se yon pastè paske m konn tande pastè de pastè Marco, pastè Mackenson, sa vle di m panse se yon pastè ke li ye ki fè it menm jan a pastè Mackenson. Men lè w rive, ou wè, lè w rive sa w wè a, ou wè, se pa pastè. Wi. Epi li kote m pase yo nan kay yo, li fè yon kay ki gen yon bann desen e koulèv, ou wè kouto a san, sa vle di se la m ta pral sakrifye. Se la ou ta pral sakrifye. Aswè a menm ou t ap sakrifye. Mais la Bible dit, il a brisé l'arc, il a rompu la lance, il a consumé par le feu le char de guerre. Arrêtez. Arrêtez, cherchez que je suis Dieu. Je domine sur les nations, je domine sur la terre. L'Éternel des armées est avec moi, le Dieu de Jacob est pour nous. Merci mademoiselle. Donk ou lakay ou, ou kay pastè Joudinel. E nou la pou nou sèvi w, nou la pou nou ede w. M panse toutalè aprè yon ti tan, nou pral pase yon moman de priyè ansanm. E paske sa w wè k rive w aswè a, donk se pa ou sèlman, gen de moun ki anlè a la, yo deja sakrifye yo deja. Men petèt yo pa t gen Jezikri, yo te apiye yo petèt sou yon mouchwa wouj, yo te apiye yo petèt sou yon balèn, yo te apiye yo petèt sou yon lwa ginen. Men ou menm ou pa t apiye w sou lòt bagay, ou te apiye w sèlman sou Jezikri. Letènèl pa konn bay piyay. Moun k ap mache avèk Bondye, depi w ap mache avèk Bondye, ou gon bon sòlda k ansanm avèk ou. Moun k al pran w nan li rele Letènèl dèzame. E mwen menm kote w sòti a m konnen kay la trè byen. Donk se kay, se aswè a menm yo t ap krisifye w. Pa gen manti nan sa. Aswè a menm fòk ou ta nan tonbo pou ta akonpaye bèf yo. Men Letènèl te retire w. Ke Bondye beni w. Mèsi pastè, mwen menm tou m salye gras Bondye nan lavi avèk fanmi w e m salye kominote an ki te resevwa m, yo te akeyi m, yo te ban m anpil akèy e jiskisi se nan men yo mwen ye, m pa gen okenn fanmi manman m bon, m pa ka jwenn okenn fanmi m, men nan levanjil gen anpil fanmi m, beni non Bondye nan lavi nou e ke Bondye kontinye beni nou. Sa se frè Toussaint Ancelin ki t ap pale avèk ou la epi Pastè Tinè ou sou non Pastè Joudinel Pierre. Ebyen m te kontan pou m te fè ti pale sa ansanm avèk ou e se frè Toussaint e sa vle di sa k pase a la M panse ke lemond ap gade, m panse ke Ayiti ap gade. Sa vle di, se pa yon bagay ki, se pa yon jwèt sa n ap tande a la. Sa vle di pou rive kay Ti Choubrin, pou tounen, sa vle di se pa yon bagay ki fasil. E nou di w mèsi, e nou di Bondye mèsi tou paske se Bondye ki pran w kote ou sòti a la. E bòn sware, ke Bondye beni w. E dènye mo m vle di, pandan yo mete m anndan an, Ti Choubrin madanm ni, e a Jenny Cohen ap veye mwen, epi te gen 3 fi anndan, pandan y ap veye m epi Bondye menm pral pase avèk mwen. Menm mwen menm m te sezi kòman m te pase a, m pa konn si se te anlè si aktè, men Dieu nous a secouru, il fait grâce. Se, alò se gade w gade w ou ekate lakou a. Wi. Epi yon sèl kouri m kouri atou mwen gentan rive kote k gen kay, kote k gen moun. Se zanj yo ki t al pran w. Daprè ou menm se zanj k al pran w. Se Letènèl menm k al fouye men pran w. Mèsi. Ke Bondye beni w. Se menm jan ak mirak yè a.